Pour rester toujours informé en Haïti et ailleurs, suivez Haïti Info 5. Nos informations sont vérifiées et bien traitées par des vrais professionnels. Nous sommes la passion de l'information. Mwen menm mwen la jodi a pou m rann yon omaj avèk ewo sa yo ki tonbe. Yo tonbe pou nou menm pou nou ka rete leve e nou leve pou nou ka kontinye batay la ke yo menm yo t ap mennen. E nou menm nou pa t poukont nou nan randevou avèk listwa, nou te akonpanye de mesye l'ensemble des organisations politiques de l'opposition. Nou te ansanm avèk yo e se avèk sipò mesye sa yo, kouraj mesye sa yo, e se sou do mesye sa yo jounen sa. Gen yon trajedi ki te pase Vilaj de Dye nan kad yon operasyon ke lapolis t ap mennen nan Vilaj de Dye. Ebyen gen yon ansanm de frè dam, yon ansanm de polisye donk ki te viktim nan operasyon sa a. Men jiska jodi an, donk paran yo, fanmi yo, madanm yo ap chache kò yo, jiska prezan yo pa jwenn yo. Yo pa jwenn kò polisye sa yo, se paske anndan lapolis nasyonal Dayiti gen yon absans sa n te ka rele solidarite de kò. Si te gen solidarite de kò nan lapolis lan, ebyen imedyatman polisye sa yo te tonbe nan Vilaj de Dye, donk lapolis nasyonal Dayiti atravè wo eta majò l ki genyen nan tèt li Léon Charles, ta dwe mete an branl lapolis nasyonal Dayiti pou al chache kò frè dam yo ki te tonbe nan Vilaj de Dye. Donk, jounen jodi an, nou menm dan lansanm dè zòganizasyon politik de lopozisyon e randevou avèk listwa, paske lanmò trajik sa a, li rete grave nan memwa pèp ayisyen an e li rete grave nan memwa nou tou. Se nan optik sa a, nan Alvarez Resto Club, nou te deside rann yon dènye omaj, yon mès de rekyèm a ansanm de polisye sa yo, nan lojik pou n di yo, ebyen pèp ayisyen an pa bliye yo, yo toujou rete grave nan memwa pèp ayisyen an, paske batay yo t al mennen nan Vilaj de Dye an, se yon batay pou ke yo te konbat kesyon ensekirite, pou yo te konbat kesyon kidnaping. Ebyen, nou menm nou te deside rann yo dènye omaj sa yo, dènye omaj sa, e se sa k fè nou vin depoze bouke flè avèk foto ansanm de polisye sa yo nan moniman sou plas konstitisyon an, nan lojik pou n di a ansanm de polisye sa yo, a fanmi polisye sa yo, y ap toujou rete grave nan memwa pèp ayisyen. Nou vin depoze jèb flè sa a pou yon dènye omaj pou ewo sa yo ki mouri sou chan batay yo t ap fè, kote ke yo t ap konbat kidnapin, ensekirite deta epi avèk bandi legal yo. Jodi a nou menm nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, nou di nou pa kapab rete ni bwa kwaze ni bout be. Definitivman pou yon peyi ap depafini, jodi a kote ke timoun pa epanye, jounalis pa epanye, pwofesè lekòl pa epanye, ouvriye pa epanye, dirijan politik pa epanye, dirijan pati politik pa epanye, anba yon sistèm diktati ki apèn ap etabli sou non Jovenel Moïse, Léon Charles, anbasad amerikèn, minis lajistis. Jodi a nou di mesye sa yo mouri sou chan batay yo, menm jan labib di Jezi te mouri sou kwa pou padon peche tout pèp ayisyen, pou tout pèp ayisyen te kapab viv sou bout tè sa a. Nou menm n ap di yon ti kras piti, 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 n ap di polisye sa yo mouri an fonksyon de batay yo t ap fè kont kidnapin, de batay yo t ap fè kont bandi legal, de batay yo t ap fè pou ensekirite, jodi a yo mouri sou chan batay. Jodi a, randevou avèk listwa, ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, nou di paran yo, paran ki mouri, paran ki gen moun polisye sa yo ki mouri. Jodi a gen nan polisye sa yo, se yo k responsab paran yo, se yo k responsab pitit yo. Men jodi a kiyès ki pèdi? Se paran yo k pèdi, se pitit la k pèdi, se fanmi yo k pèdi. Ebyen se nan sans sa a nou menm nou di klè kòm dlo kokoye. Nou di fòk peyi sa a sòti nan maras ekonomik li ye jodi a. Nou di fòk peyi sa a sòti nan sistèm li ye jodi a depi 214 lane ke yon lo moun kenbe yon peyi an otaj, y ap souse l, lè yo pa vin ak kidnapin, yo vin ak lanmò, lè yo pa vin ak lanmò, yo vin ak ensekirite, lè yo pa vin avèk ensekirite, yo vin avèk disparisyon somè. E jounen jodi a depi 7 fevriye 2021, manda Jovenel fini, li rive atèm. Jodi a Jovenel vini avèk yon kesyon, yon bagay ki rele kidnapin deta. Jodi a ki rann pèsòn moun pa epanye. Ebyen byen ke tout moun pa epanye, jodi a tout moun sou planche a. Pa gen lapolis, pa gen direktè jeneral, pa gen, pa gen, pa gen, pa gen, pa gen lajistis, pa gen depite, pa gen majistra, pa gen senatè. Men kòman peyi a tonbe. E se nan sans sa nou di fòk atik 134 tirè 2 a li respekte. Nou di manda Jovenel fini. Pap gen diktati ankò paske pou polis nasyonal sa mesye sa yo mouri a nou te di gran papam gran manmanm kisa grann mwen yo kisa yo te di kraze lame a ba yo polis nasyonal la polis nasyonal la se san nou e jodi a mesye sa yo mouri avèk yon drapo ble e wouj sou do yo menm lè yo te ameriken menm lè yo te yon libanè menm lè yo te yon siryen se Bondye ki fè yo gen menm bouch avèk nou menm jan avèk yo fò nou ta rann yo dènye omaj sa. Malgre nou tande gen paran k ap mande pye, k ap mande tèt, k ap mande bikò pou yo fè antèman, jodi a Léon Charles pa ka bay yo. Ebyen nou menm nan dènye, byen ke l pa ka bay yo, ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, randevou avèk listwa, ebyen nou menm nou met tèt nou ansanm, etanke Ayisyen natif natal, pou n bay nèg sa a yo yon dènye omaj. Konfrè a te di konsa ke dirèkteman, tout moun ki mouri, yo gen pou yo jwenn yon dènye chans. Menm pou Desalin, menm pou Kapra Lamò, paske chak fèt nèg sa yo toujou fete yo, enben se menm jan tou, jounalis la mouri, l ap jwenn menm rekonpans sa. Ouvriye politik la mouri, l ap jwenn menm sans sa. Militan politik la mouri, l ap jwenn menm sans sa. Avoka a mouri, l ap jwenn menm sans sa. Nou di lanmò mèt Dòval p ap pase inapèsi. Nou di mèsi laprès ki te ba nou, ki te ansanm avèk nou. Nou prale jiskobou definitivman pou nou retire Ayiti kote li a. Mèsi bokou.